Guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Jodi a m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo sa m pote pou ou jodi an se byenfè ki genyen lè ou bwè spèm. E mwen vin avèk yon pratik pou nou. Pratik sa ki pral fèt avèk yon konkonm. E sesi m pral montre nou kòman m souse, kòman mwen bwè spèm nan. Ok. Avan n antre nan videyo sa, n ap di bonjou, bonswa avèk tout ansyen nouvo abone nou yo, menm ki apèn ateri sou chanèl sa, pa bliye ou sou chanèl pa w lan, Denizelle Join Solution Relation. Kèlke 3 byenfè ki genyen lè yon fi bwè spèm. Premye byenfè ki genyen lè yon fi bwè spèm, li fè li gwosi. Souvan w ap wè kòmsi lè se yon ti fi ki apèn ap fè bagay, ki apèn antre nan plumen, w ap wè ti fi sa li gwosi. Grenn bagay y ap di, oh, kòman l fè gwosi konsa? Li ap fè bagay, li ap plumen. Sa se youn nan byenfè ki genyen ki gwosi moun lè ou bwè spèm. Lè n ap pale de spèm nan, se sa ki byen nouri, nèg ki fè spò, nèg ki ap byen bwè, byen manje, byen nouri, ki resevwa tout vitamin li, epi sa w tande a la, fi an li menm, li resevwa l, li fè efè pou li. Dezyèm byenfè ke li genyen, li bon pou bouton.